M pa gen kote m travay, nou pa wè m al travay nan Walmart, nou pa wè m ap travay nan Forever 21, nou pa wè m ap travay nan H&M, m pa gen anyen m ap vann, m pa gen anyen m ap vann, m pa vann krèm, m pa vann anyen. M te gen yon ti biznis nou fout mwen maji. Mwen te gen biznis la, nou rele tawonn nan pou mwen. Maten, midi, swa, m gen yon tikè m ap peye. Mwen sesi, mwen sela. M ap vann ti pwodui m la pitit, n achte, aprè sa nou rele bank nou di e pa nou menm. Lè m rete pitit lajan e soti ap soti sou akawont mwen. N ap ban m maji, n ap ban m sesi, n ap ban m sela. Nou fin achte, nou di e pa nou k t achte. Nou rele bank, nou request, nou request zèl. Mwen bay biznis lan bay. Nou wè m rete sou, kounya la, pandan m sot sou Facebook, m tonbe sou TikTok, m wè TikTok la se yon zen. Tapote pou resevwa ti monè a. Kounya se tapote m ap tapote. Paske tapotaj la nou pa ka request li, nou pa ka di e pa nou ki te voye kado a, nou pa ka di sesi, nou pa ka di sela. Si se sou TikTok la la m ap tapote. M p ap asepte Blondedy gran fanm vin retire manje nan bouch mwen. M sèmante sou po devan m, m p ap asepte l. Paske se sou TikTok la la pou m peye kay mwen, se la pou m manje, se la pou m bwè, se la pou m jwenn yon ti monnen pou m peye yon vakabon plimen m. Paske gason ayisyen pa plimen masisi gratis. Gason ayisyen pa foure kòk yo nan bouboun yon masisi gratis. Fò w peye. Ou pa gen kòb ou p ap plimen. Nou menm jenn fanm, gason ka wè nou la men gwosè mouda nou, nou sot fè mouda nou, ou di wouch gadon dach. Sa w tande alò jwenn yon plimen gratis. Gason ayisyen pa plimen masisi gratis. Eske m ka kite Blondedy gran fanm vin sou TikTok vin retire manje nan bouch mwen? TikTok son lòt platfòm li ye. W ap vann krèm, fè konpetisyon krèm ou a byen blan, fè konpetisyon krèm ou kiyès ki vann plis, Moutre done TikTok Shop yo, dayè TikTok Shop la ap moutre konbyen pwodui ki vann, 25 items sold, whatever, whatever, fè konpetisyon sa a byen blan. Di ti betiz oubyen fè yon konpetisyon pwòp avèk byen blan. Pa foure kò nan zen kado. Pa pale de lyon byen blan voye. Lyon byen blan voye a, lè w panse se desann w ap desann byen blan, se denigre w ap denigre byen blan, ou pran l pou egare, sesi sela, se nan zen w pral ye a tiktoker. Si w pa t konn sa Blondedy Ferdinand, lè w moute live moun ap voye ti chapo, ti kè, yo voye lyon sou ou, se lajan yo ba ou. Lajan sa, ou menm ou se yon gran fanm, ou ka pa janm konn si l nan akawont ou. Pou w retire l, men tiktokè a depi mèkredi a rive, fò l al verifye paycheck la. Donk wè jodi a la tiktok ap bay pwoblèm, m poko jwenn ti monnen an. Depi maten la, m pran sant bouboun mwen. Men m pale anpil cho rele m, li di w jwenn ti monnen tiktok la di non m poko jwenn li. Tiktok nan pwoblèm jodi a la. Donk wè jodi a la tout tiktokè sou lè nè. Paske tiktok views vizibilite desann, se si desann, se la desann, se lòt bò desann, fò w gen yon bon paj pitit pou fè yon live pou wè w gen kantite moun sa. W ap wè w ka poste yon videyo la, e reto reto wè l gen 35 views, depi yè tiktok ap bay pwoblèm, bon jodi a la m poko jwenn ti monnen an. Swen natirèl mèsi pitit mwen mèsi pitit mwen. Ou konprann? M oblije foure kò m nan zen an. Byen blan gen 350 revandè. Yè avan yè chak voye 150 100 dola pou mwen pou pwomosyon. Yon ti pwomosyon m pral fè avè yo, fè mizik pou yo, pase beat bagay sa yo mete yo nan live mwen. M fè 35 mil dola la. Èske m ka kite Blondedy gran fanm vin retire manje nan bouch mwen? Pale avè m lepèp. Fè 350 miltipliye pa 100 dola, m fè 35 mil dola. Mwen menm se bwase m vin bwase sou rezo sosyo. On Blondedy al rechaje bebe, rale on 10,000 dola rechaje. Pa gen zen Blondedy Neder k ap di betiz agoch k ap di betiz adwat. TikTok la se on kesyon de lyon bebe. Si w pa t konn sa m ap di w sa, se on kesyon de level. Pa gen zen atis la, pa gen zen Blondedy Neder la. Se on kesyon de level. Moun level yo, antre nan live la pou Blondedy wè si l nan live la la. W ap wè tout moun k ap pase la gon ti bagay ble bò non yo. Se zen level TikTok la ye. E pa menm platfòm. Jan w ap vin sou li a la, se pa konsa li a.